Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a nou vin avèk yon gwo tonton nouvèl pou nou. Kisa ke li ye? Pa twò lontan la, AFP deside bay 10% nan kòb ke ou konn kotize yo. Ebyen kounye a, FONASA deside bay semèn sa a enpe nan kòb ke ou konn kotize yo. Donk, li yon ti jan diferan de AFP a. Se de bagay ki diferan. Kòb sa ke FONASA vle bay la, donk, li abitye fè l deja. Kisa ke li ye? An nou swiv avèk mwen. Jou ki te 11 septanm 2020 an, FONASA deside remèt enpe nan kòb ke ou konn kotize yo. Donk, kisa li ye? Li gen an total 1.440 milyon peso ke l gen pou remèt avèk 27 933 moun ki konn kotize nan FONASA. Moun sa yo, kiyès yo ye? Se ou menm tou k ap travay ak moun e tou se ou menm ki gen yon ti biznis tou ki pa depan de moun. Donk, FONASA deside remèt nan kòb sa a ke ou konn kotize semèn sa yo. Kòb sa ke FONASA deside remèt la, sa se kòb ke ou menm ki te konn peye an plis de sa ou konn peye chak mwa. Donk, si ke patwon lan peye an plis pou ou, donk FONASA deside remèt ou nan kòb sa. Men kijan ke ou pral fè konnen ke ou kalifye pou jwenn kòb sa? Donk, pou konnen, se yon sèl fason. Se antre sou paj FONASA a, epi lè fini, y ap tou di w dirèkteman ki kote pou ale. Donk, ou menm k ap swiv, pa ret chita. Se pwofite verifye èske w kalifye pou jwenn kòb sa, e tou pou konnen si patwon lan oubyen ou menm ki konn peye pou tèt ou, èske ou peye an plis. Donk, si w peye an plis, jodi a, donk, FONASA ba w posiblite, jodi a menm, de 11 septanm rive 6 desanm 2020, donk ou gen posiblite pou w pran kòb la. An nou swiv kijan ou dwe verifye. Donk, kisa w ap fè? Ou prale sou Chrome, ok? Donk, m pa konnen ou menm ki navigatè ou itilize. Donk, mwen, m itilize Chrome. Donk, m klike sou li, ok? M ale la. M annik tape www pwen, ok, FONASA. Wè, li tou moute, fonasa.cl. FONASA se Fon Nasyonal Sante Chili. Ok, nou klike la. Imedyatman ke li ban m paj sa, ok, nou ka swiv, gen yon ti kwa. M pa konn si nou wè li, gen ti kwa, wè li. M ap annik fèmen. M ap sèlman klike sou ti kwa sa. Ok. Donk, lè m fin klike sou ti kwa sa, ann swiv sa yo di m la. Wè li? Men sa yo di m. Devolución de pagos en exceso. Donk, m ap sèlman klike la. Kote make ver más la. M klike sou li. Ok, e mwen monte, m pral fè tout sa yo di m yo, ok. Si nou swiv li, la, m pral verifye èske mwen kalifye. Donk, ou menm w ap fè menm jan avèk mwen pou wè si w kalifye. Si w kalifye, w ap sèlman ranpli fòmilè a jan yo di w li a. Ann ale, mwen menm, m pral verifye. Donk, si w gen dout, yo di w la, ou ka toujou klike la pou w ka jwenn plis enfòmasyon, ok. Donk, an nou ale. Nou prale. Donk, lè m rive la, m ap desann, ok. Ok, m ap desann, m ap klike sou Persona Natural. Donk, si ke mwen menm, mwen gen biznis mwen ki anrejistre, donk, sou non biznis, oubyen lòt biznis, m ap sèlman klike la. Ok. Donk, mwen menm, kòm se a moun m ap travay, donk, m chwazi klike la. Ok. Epi, m pral antre root mwen. Epi, lè m fin antre root mwen, m ap antre nimewo seri kanè m nan. Donk, men egzanp lan. Ok, sa se root. Ok. Epi anba n ap wè nimewo seri kanè a. Seri kanè a. Donk, n ap mete tout enfòmasyon jan yo di nou an. Ann swiv. M antre nimewo root mwen. ap antre nimewo seri kanè a. Epi, m ap desann. M pral antre nimewo sa a jan ke mwen jwenn li an. La, m pral ekri li nan espas sa a. M klike. Ok, m pral ekri l nan espas sa a. An nou swiv. Ok. Donk, si pa egzanp, m pa wè nimewo sa a byen, m ka klike la a pou ke yo ka ban m yon lòt nimewo. Si ke nou pa wè l byen, nou ka klike la, y ap ban m lòt nimewo pou ka pi alèz pou antre l. An nou ale. M ap klike la kounye a pou m verifye. Ann swiv sa yo di m. Ann swiv sa yo di m. Lè m fin klike, wè li. Ann swiv. Ok. Ok, men sa yo di nou. Yo di ke mwen pa peye anplis nan peryòd avril rive mas. Donk, si m te peye anplis, donk, m t ap gen posiblite pou ke mwen jwenn kòb la. Donk, imedyatman ke m te kalifye, donk, m t ap sèlman rete pou m bay nimewo kont bank mwen pou yo depoze kòb la pou mwen. Imedyatman ke lòt etap ke m ta pral pase, se nimewo kont bank mwen. Wè la, m gentan antre dezyèm enfòmasyon, kounye a m rete twazyèm enfòmasyon, se te kont bank mwen m ta pral mete pou ke mwen jwenn kòb la. Ou menm, mwen envite w pou ke ou verifye èske ou kalifye pou jwenn kòb sa. Donk, se yon kòb ki vini w de dwa. Donk, se kòb pa w li ye. Donk, si w peye anplis, donk, yo la pou yo remèt ou kòb la. Yo ba w posiblite ou menm pou kont ou pou verifye. Si ke ou ta panse ke ou peye plis ke sa w ta sipoze peye, oubyen tou ou pa konnen si w peye plis, nou envite w fè sa nan FONASA pou w kapab verifye èske ou kalifye pami kantite moun FONASA di li gen pou remèt kòb la. Donk, ou menm, kisa w ap tann? M envite w al fè l menm jan an epi w a di m èske ou kalifye pou jwenn ti kòb pa w la.